This is the prophet. Today is the 21st day of August, and I'm looking at what the man cannot look at. Like, I'm looking at the sun, it is like 3/4 and shaped like a banana. In 2013, I prophesy about this. When men see things like this, things that they never seen before, that's when they will realize that the power of God will punish them for what they did. And I'm looking at it right now with my eyes, as you can see. Yes, it is like 3/4, and then like a quarter of it is very, very, very shiny. It look like two force at the same time. Yes, I'm looking at it, but no one else can do this thing that I'm doing. The prophet of God, we have fire in our eyes, so therefore we can do it. Peace be with you. The power of God is close to fall here on this country that passed the same-sex marriage. Okay, be prepared, I tell you. Yes, now I see 3/4 of it is dark, and then like a circle light, okay? Peace be with you. God bless you. Repent and come to Jesus, for the power of God is up on this nation. Remember that if you don't have fire or light in your eyes, don't do this. Right now, it's all, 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 all glory now. Shine. Okay? I'm looking at it. Why? Because I am a man of God. That cannot do nothing to me. We have so much strength. As a matter of fact, I have a lot of strength right now. I feel so strong. M gen anpil fòs kounye a la. Sa yo te di moun pa kapab gade a, men m ap gade li. On pati fè nwa vre, e on pati gen limyè, pafwa li chanje, m wè plis fè nwa, pafwa mwen wè plis limyè ladan li. E reyon an vrèman briye nan zye mwen, ou kapab wè sa ke mwen menm mwen ap fè la. Bagay sa bon pou Facebook, li bon pou YouTube, li bon pou Google Plus, e li bon pou moun ki pa konnen Jezi yo. Ok? Bagay ke ou menm ki pa gen Sentespri nan ou pa kapab fè, mwen menm ki gen Sentespri a, mwen kapab fè li. Bondye beni w, jodi a se 21 out 2017, ok? Sa se yon nouvo siy. Lè w wè bagay sa yo fèt, sa vle di ke Bondye li pa lwen pou ke li kapab jije nou menm k ap pase yon seri de vye lwa nan peyi nou. Li te fè yon fi avèk yon gason ansanm pou yo marye, pou nou kapab miltipliye. Li pa t fè ni de fi pou viv ansanm, ni de gason pou viv ansanm. Jodi a, sa m ap di nou an, atansyon pou ke nou pa wè Sodòm avèk Gomò. Amen. E bò isi an la. So be careful, I tell you. Don't do what I'm doing here. Si w pa gen fòs sa, pa fè sa m ap fè an la, ok? Bondye beni nou.